Ok, n ap ranje telefòn nan la pou nou kapab. Bonjou, bonswa, sa depan de kilè nou pral gade videyo sa. Jodi an, jan m te pwomèt li a, nou pral fè videyo n ap montre moun kòman w kapab kreye yon kont Gmail. E mezanmi, like, kòmante, abòne avèk chanèl YouTube nou an pou n kapab jwenn tout nouvèl videyo ke n ap lage yo. Mezanmi, nou konnen enfòmatik aktyèlman nan mond lan, se yonn nan twazyèm nesesite ke yon moun bezwen. Paske kèlkeswa sa w ap fè nan vi a, enfòmatik antre ladan l. E ou ka fè kòb si w aprann enfòmatik, mezanmi. Pa neglije. An Ayiti, pou yon moun aprann Word, Excel, PowerPoint, w ap peye pli ke 4000 goud chak mwa jis pou kapab aprann sa yo sèlman. E ke nou menm sou chanèl sa, mwen ba ou l gratis ti cheri, sèlman mwen mande w abòne, lè w fin gade l, pataje l, fè yon lòt moun wè l. Mezanmi, nou di nou, pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Paske ban m di w, kèlkeswa sa w ap fè nan vi a, ou Android nan men w pa ka byen manevre l, so se konesans pou genyen nan teknoloji an. Paske n ap viv nan yon mond aktyèlman la, se teknoloji sèlman ki pale. Kèl wonte pou ta rive yon kote yo ba w yon machin pou pa ka menm kreye yon kont Gmail, pou pa ka menm ouvè l, ou pa konn kote pou manyen l, kote pou sesi, pou sela. Bon, mwen m te konsa, m fè efò a, men aprann li, men gen moun ki pa fè efò a, swa gen moun ki pral travay, oubyen gen moun k ap aprann yon lòt bagay, ki pa gen tan pou yo aprann li, men nou menm nou wè videyo a an kreyòl n ap ba ou yo. Kidonk, jodi a nou pral pati avèk yon seyans videyo, n ap moutre moun yo kòman pou yo kapab kreye yon kont Gmail, jan ke m te pwomèt li a, ke anpil moun t ap mande m nan. Nou pral swiv ansanm avè m, se pati nou pral moutre nou kòman nou kapab fè pou nou kapab kreye yon kont Gmail. Pa bliye m di nou, lè nou fin wè videyo a, like li, abòne avèk chanèl la e pataje l pou nou kapab gen plis moun k ap swiv nou de travay ke n ap fè a. Se pati. E sa n ap gade la, se yon konpitè, ok? Sa se konpitè m. Bon, sa se yon konpitè ke n ap gade la. Kidonk, nou pral montre nou kòman n kapab kreye yon kont Gmail. M ap fè yon ti vire l, ta sanble solèy la twòp sou ekran konpitè lan ki pèmèt ke moun yo gen dwa pa wè byen. Petèt, bon, petèt m panse nou ka wè byen paske imaj la pa twò byen. N ap avanse, kidonk, la, lè n ap gade anba la, ok, nan espas sa la, n ap wè kote souri an ap mache, men ni, se espas sa la, mwen klike, sa se yon NetForex ki m genyen ladan. But m ap minimize paj sa a, oubyen m ap fèmen l jis pou m kapab montre nou jan pou n kreye l konplètman. Kidonk, la mezanmi, kisa m fè? Mwen prale sou Google. Ok, m ale sou Google, m ap chèche, m tape sou Google. Aktyèlman la, nou wè m sou Google. But si w pa gen sa, men ni, sa m gen anlè la. Oh, kamera pa twò pwòp ditou paske moun yo pa byen wè. Mezanmi, fon ti tan, mwen fon ti eskize. Ban m limyè a kamera, mwen si nou kapab wè. Ok. M pa konnen kijan m ta fè la pou nou wè pi byen. Paske m wè nou pa byen wè. Ok. Oh, non, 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 non. Moun yo pa wè. Ouh, talè, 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 m konfwonte yon pwoblèm la. Petèt ke mwen videyo an pa byen parèt. Ok, la omwen nou bon la, vwala. La mwen menm tou gen kont sou li, men kont Gmail mwen an, sa se Gmail ki la. Si pa gen Gmail ki enkli la, ou gen dwa ale la nan espas sa la, kote k ba w espas pou rechèch la, ou tape Gmail. E Gmail ou ap moute nòmalman. Mwen menm la Gmail moute, ok, nou klike sou Gmail. La se Gmail. But si moun nan pa gen Gmail, li gen dwa fè Gmail from correo electrónico. Mwen menm, piske m gen Gmail sou laptop mwen, m pa bezwen fè tout sa yo. Mwen klike la sou kont Gmail mwen an. So, lè w antre nan kont Gmail lan, li gon bagay li di w, si pa egzanp ou se yon moun ki gen kont deja, l ap di w konsa, ajoute yon lòt kont. Si w pa gen kont, l ap di w kreye yon kont. Mwen menm kisa m fè? M fè add another account, ki siyifi ajoute yon lòt kont. Si w gen kont nan espas sa la, w ap wè l di nou iniciar outro conta. Si w pa gen kont, l ap di w kreye un nouvo compte. La mwen menm n ap wè m fè kreye yon kont. Li si w se antrepriz, w ap mande w si se pou antrepriz ou oubyen si se pou ou. La yo di men piske se pou mwen, m fè l pou mwa. Gade byen sa n ap fè a, ok? M fè l pou mwa, paske se pou tèt mwen ke m ap kreye yon kont. Kisa? Espas sa la, li mande m prenon. M di prenon m mwen rele Mark. Ok, sa se prenon m, epi non m mwen rele Edol. Vwala, nou wè Mark Edol. Epi, pi ba la, li di m pou m sezi yon email. Yo tou ban m yon email. Si m vle, m gen dwa kite l konsa. Si m pa vle tou, m gen dwa chanje l. Pa egzanp, pou m pa chanje l, ban m ajoute yon bagay sèlman. M di m rele Dolmark 45. Pou se email pa m. Epi w wè la, yo ajoute l gmail a komès, yo di m @gmail.com. Ok? Epi w ajoute, w avanse la. Sa se non itilizatè m yo ban mwen, li disponib. Epi kisa m fè? Yo mande m pou m chwazi yon modpas. Ok? Pi ba la yo mande chwazi yon modpas. M ba yon modpas, ok? N ap swiv avè m, m ba yon modpas. Epi yo mande m nan ti espas sa la pou m konfime modpas mwen an. Menm sa m te mete nan premye pati sa devan la, m ap remete l nan pati sa la ankò. Ok? M ap remete l, mwen remete l menm nan. Epi m fè, m desann pi ba la, m fè swivan. Ou fè swivan, vwala. Kounye a la, yo mande w yon nimewo telefòn. Kidonk, nou ap wè sa se email mwen an ki deja kreye la. Èske nou wè l anlè la? Men ni, sa se email la ki deja kreye la. Men yo mande w yon nimewo telefòn. Pa egzanp, sa depan de ki peyi w ap viv. Si w ap viv Ayiti, w ap klike sou ti ikòn sa la. L ap ba w tout lis peyi yo. W ap chèche, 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 w ap antre peyi w ap viv la. W ap seleksyone sou peyi w ap viv la. Etan done mwen m ap viv Chili, mwen klike sou Chili. Kounye a m ap mete nimewo telefòn ke m genyen Chili a. M gon nimewo telefòn mwen Chili, se 9 72 e si sesi, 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 sesi. Ok? La pi ba anba la, sa se enfòmasyon yo mande w pou w mete. Ok? Yo di m pou m mete enfòmasyon. Jou, sa se pou ki jou w te fèt, mwen m fèt le 9. Mwa, yo mande w ki mwa w te fèt, m fèt tèl mwa, m fèt le 9 janvye. Epi yo mande w ki ane, mwen m fèt an 1987. 1987. Ok? La, pi ba la ankò, yo mande w sèks ou. M klike la, m ap klike sou sèks ou, si w se yon lòm, w ap met lòm, si w se fanm, w ap met fanm. M mete òm. Epi w pral wè pi ba, y ap di w pou w avanse. Ok, w ap avanse, ou moute, epi w wè yo di w indiquez votre sexe. Paske la se paske m manke l, m pa t mete sa fè yo di m ke l. Kounye a m mete òm. M bay sèks mwen kounye a, yo di m pou m avanse, m fè swivan. M ap avanse nan pwosesis, m ap kreye yon kont Gmail. Ok, m fè avanse. So n ap tann. Nan pwosesis sa, m pa konn sa k pase si entènèt mwen ki pa twò bon. Vwala. Ok, vwala. Ou wè sa yo di m la? Yo di m pou verifye ke ce numéro est bien le vôtre, Google va vous envoyer un code de validation à six chiffres par SMS. Sa vle di pou yo di, pou nimewo sa, pou yo verifye ke nimewo sa ou mete a se nimewo pa w li ye, Google ap voye yon kòd de 6 chif ba ou sou telefòn ou an. Ok? Kounye a mwen menm m di Google anvwaye. Ok? M ap pou Google verifye ke nimewo a e pou mwen li ye, l ap voye yon kòd de 6 chif ban mwen. Kounye a m fè anvwaye, imedyatman m fè anvwaye kounye a Google pral voye nimewo a ban mwen. Lè Google fin voye nimewo a ban mwen, m ap just antre nimewo Google voye ban mwen an sou ti espas sa la. Epi lè w fin antre nimewo a nan espas sa la, sa Google voye ba ou a, w ap desann nan espas sa la, w ap fè valide. Sa vle di mwen menm pandan m ap pale avè w la, la voye nimewo a ban mwen. Kidonk m pa bezwen kòd la, m p ap kreye l. E sa k fè m pa bezwen fè l paske m pa bezwen. Depi w nèk fin fè sa, epi w antre nimewo Google te voye ba ou a la, ou fin antre l la, epi w klike sou sa la k make valide, sa w tande a mezanmi ou gen kont ou. Kidonk ou pa bezwen fè anpil bagay. Se sèlman sa yo w ap fè, epi sa w tande a ou gen sa k rele yon kont Gmail. So w pa bezwen fè anpil demagoji, li pa gen maji ladann, se yon bagay ki si senp mezanmi, ann met tèt nou ansanm pou n aprann. Pa bliye gade, like li, abòne avèk chanèl la, kòmante l, kite sijesyon yo, pataje l pou plis moun ka wè l, pou n k ankouraje m avèk travay m ap fè a. Semèn k ap vini n ap lage yon lòt videyo pou tout moun pou n kapab aprann ansanm, menm si w t al travay, menm si w te lekòl, ou ka toujou aprann ansanm avè nou. Tchaw!